ka damou yon moun, ou fè tout vi w ap bay pawòl, li pa janm ouvri kè l. Poutan nan vi l gon moun ki pase tan l ap viv sou blòf e ki pral brize kè l. Ou ka fè tout sa ou konnen pou rann li fyè, pou rann li fyè. Poutan se pa sa li bezwen pou l satisfè. Limit lanmou. Ou pap ka fin konnen. Lanmou gen revè pou l ka dous pou mwen lanmè. Oh no. Limit lanmou. Ou pap ka fin konnen. Lanmou gen revè pou l ka dous pou mwen. Ok, bon, m vwayaje wi bòs sa. An pasan, an pasan, m pral ban nou yon misyon wi. Wi, wi. M gon moun nou gen pou n pran pou mwen, pou n leve l. M ap voye foto a ban nou. M ap ban nou ki jou, ki lè e nan ki moman, ki kote tou. Sa, pa ban m yon moun kòmsi a dènyèman la m sot pran yon moun e tiye nou oblije tiye li. Pa enkyete w. Bon moun. Twazyèm. Ebyen ok. E l posib tou pou moun sa pase. Wi. Nou poko konnen. E patwon, eskize, e kòm ou te pale de Regi talè a, misye gon bagay pou voye pou mwen. Dènye, anfèt, lè w pale avè misye, di l pa bliye non. Silvouplè. Ou pa fè bagay sou moun, ki bagay yo pral fè pou ou a? Ki bagay yo pral voye pou ou a? Kòmsi mwen menm la, mwen menm tou, mwen pa mande mwen, mwen pa konnen, mwen pa konn bòs sa la non, m ap tann. Yo konn biznis mwen avèk Regi menn. Eh, mwen sa yon moun dwa bay Regi la, papa. Sa nan menm nan, pa dlo l tire non. Sa nan menm nan, pa dlo l tire non. Fè respè w tande papa, fè respè w tande menn. Fè respè w. Ba sa pa gade w frè m. Ba sa pa gade w. Ba sa pa gade m. Se tankou ti manje toujou panse l ka vin brase bòs la. E vòlè pral vòlè, e zam ki nan mwen wi. Nenpòt kaka misye fè, m fann tèt li frè. Non, ou konnen m pa ka tiye nèg la konsa ba, ou pa konnen se. Oh Pipi, sa ki la Pipi? Oh JB, what's going on? Sa k ap pase? Ah, nou la, m pa twò la non, men m antre la pa wè w non. Monchè. Ah, kòman fanmi an ye? Ou fin leve m la, ou lage m pa janm nan ankò. Men non monchè, ou konnen Kijan fanmi ye? Tèlman preokipe. Fanmi trè byen. Ah, ou gen lontan w lage m wi Pipi, m pa janm wè w menm, m pa tande w. Monchè, m pa lage w lontan JB. Sa k pase menm? M pa gen tan ditou. Trè bizi vre men, paske m wè papye kòmanse vin pran swen. Ah monchè, fèt atansyon sa w fè cheve stil. Pandan w ap fè stil, epi pa m nan orijinal ou menm. Woy, m wè w pa gen inifòm sou ou ankò, bagay yo chanje. Bagay sa, ou konnen sa fè lontan m nan kò polis lan, so m ka plis nan envestigasyon. Èske tout bagay nòmal pou ou? Tout bagay nòmal wi men. Èske ou pa nan Non mwen menm, ah. Bon, mwen menm e nèg serye m ye, m pa nan bagay sa yo. Aktyèlman la nan kominote a, gon yon seri de dosye ki vin nan men m, yon seri de ti jèn ke m te konn leve lontan. Èske w sonje Reginald? A wi, m sonje Reginald. Men a misye se baz mwen misye te ye, nou te se poutèt sa m te mande w talè, èske w nan gang? A non, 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 ou konprann bagay sa yo pa pou mwen. So, pale misye nan bagay sa yo kounye a. Ou mèt chita. Ou konnen poukisa m fè w vin la, pa vre? Wi, m konnen deja. Men m ta si ke se pa pou granmesi w fè m vin la. A a, m fè w vini anndan chanm mwen epi m fè w vini pou granmesi. Non, m espere sa. Epi, m ta renmen pou w fè m wè foto a. Bon, bon, bon byen. Ou konn pran ti komik? Kòman sa? Ou kwè m te moutre w foto a deja? Mwen konnen! M gen, ou gentan anndan chanm mwen pa vre? M ta renmen ou moutre m foto a epi pou m ka fè. Ok. W ap efase l epi aprè sa n ap fonksyone. Relax, relax, ou twò rapid, ok? La e mwen ki chèf, ok? Menm lè m lakay ou, e mwen ki chèf. Non, non, m konnen m lakay ou. Ok? Rosie, poukisa w konnen moun kote w la? Mwen poko konnen non paske w pa di m sa. Tenten k voye m vin kote w la, m kole nan devwa filozofi, m pa ka fè. Oh, kòman w kole a? E mwen k madanm nan? M pa kapab non. Tout sa m fè pou m fè, m pa ka fè. Bon, e pa mwen ki madanm nan epi e kote m ou vini? Non, se paske li di se ou ki te ede l ladan l. Ou ka wè mèt la te travay sou sa deja. M pa t la nan kou a non. Kòm m pa konn tout moun ki nan klas la alò. Se just kòmsi sa s on tèks. W ap just li l pou w konprann li epi men kesyon yo w ap kòmsi fin li sa yo di w lan epi w ap chache repons yo nan tèks lan. Sa wè mwen menm se travay map travay kounye a poum fè kòb, m gon ti bebe an Ayiti la map bat manman isi. Ale peyi! Pandan m sou sa, map fon kòl pou m wè si m ka tande vwa manzè. Ok, pran foto. Ok. W ap Mwen kòmsi w anvi avanse se. Non, non, w ap siprime l epi aprè. Non. Nada. Humm. Ban m ba w non, make kèk fig lò ta kale met nan djòl mwen fini. Mwen pran m pou makak. Paske w nèg la. Ah pitit, ou pale twò fò. Lè m fini, m ap efase foto a. Oh oh, sa w gen la? Sa vle di m pral efase foto a? Apre sa lè w gade w tou fout mwen deyò lakay ou la? Ok, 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 pa gen pwoblèm. Gadon w radòt. Ah, telefòn nan sone m pa tande anyen non pipi. Mwen lè la, manzè pa pi fò menm. Fè atansyon wi. Ah, ou panse pa gon lòt nèg ki fè l pa pi fò menm la? Bon, ann pa swete sa, men si toutfwa se le ka, fòk ou toujou chèche konnen kijan w ka jere sa. Ou mete repons epi se yon bagay ki vrèman senp wi. Manman. Bonjou, ki demwazèl sa? Son demwazèl, yon konn pitit mwen, nan klas la li ye wi, li pa konprann yon devwa epi l te vin wè m pou m eseye montre li. E ban m ba w konsèy ti cheri. Wè lè w al lekòl, si madam nan bay fè yon devwa oubyen pwofesè a, whatever moun li ye a, ou pa konprann devwa, ou sipoze mande l eksplikasyon, paske li la pou sa. Se pa lè egzamen an rive, kounye a, ou al kraze tèt ou. Tande sa m di w? Non, m pa t la nan kou a. Bon, ou pa t la nan kou a, se pa yon pwoblèm. Ou pa t la nan kou, jou vini an, w ap di, pwofesè, li la pou sa. M pa konprann sa non, èske w ka ban m yon ti eksplikasyon de li? Li pa ka di non. Si l di non, m al nan direksyon an pou li. Se pou sa paran peye. Wi Rosie, m pral anba pou m gad sa medam yo ap bay nan klèb la anba. E m p ap twò rete non. Kay la sou kont ou. Ah, lè l fin nan lè lò m pral ret la pou. Talè sa e pa lakay ou li ye, e pa la ou leve pitit. Gade kòman yon timoun ye, e pès ki nan kò konsa wi. Antoulèka fò m al jere biznis lan ba mwen m ale sa. Ou kite kòb mwen anndan. Gen min pou di bagay la anndan. Ebyen, kòman l kòmanse? Aprè sa? Talè, non, nou dousman, dousman sa. E mwen. Bon, e ou k ap fè kisa? E mwen k pou di mwen kijan pou retire l? Non, e pa ou k ap di m kòman pou retire l. Ou vin fè bagay ansanm avè m, w ap fè bagay avè m, w ap wè. Wi, men bon, fò m fè l nan po m, wi. Fò m satisfè tèt mwen. Wi, la, retire. Non, non. Relax, retire pou mwen. Mwen k pou retire pou ou tou? Wi, m fini wi. Ou pa bezwen fache non, e konsa manman m ye. Ou konprann sa m di w la? Mwen m konprann wi. Ok cheri. N a pale. M pa bezwen mete w deyò non, lè w ap sòti pouse baryè w tande. Dakò m ale. Dakò. Ou mèt met telefòn nan. M avèk to a. Met fòn nan. Non, oh oh. Epi pa voye m la menm, pa mete men w la menm. E isi m pral vini. Ou pa bezwen ede m, m ka retire pou mwen. Ok. Ou pa vin ede m? Sa m ap vin ede w fè? Sa ki gen lè chen anraje la? Met rad sou m al lakay m al vin devan la. Hey, kontinye monte. Bonswa timoun. Bonswa. Nou sanble sipriz. Ben wi, nou sipriz paske kanpe nou sou wout nou. Sètadi ke nou pè, pa vre? Ben, pa vrèman, men nou yon ti jan enkyete nou konn peyi a pa vrèman bon. Ok, m konprann sa, men nou pa bezwen pè, ok, paske m pa dyab, se yon moun menm jan avè nou m ye. Dakò. N ap fè ti pwomennen? Non. N ap sòti? Oh, poukisa tout kesyon sa a, madam? Nou pa bezwen enkyete w pou sa. Dayè, m di nou pa bezwen pè, nou pa gen enterè pou nou pè. Ok? Kòm ou di. Dakò. Se pa pitit konpè bòzò nou ye? Wi. Ok. Kote manman nou? Mezanmi. Nou pa anvi reponn kesyon sa, paske se yon bagay ki mete nou tris, nou pa anvi pou moun mande nou kot manman nou. Sètadi ke manman nou pa isit oubyen li pa nan mond sa ankò? Non, manman nou mouri. Oh, m vrèman dezole pou sa. Pa bon prestij papa. E si jwenn prestij la la, a bò isi. Oh. Monchè, pandan m nan studio a la, mwen tou fè yon ti practice pou samdi la, m pral gen band nan pral jwe. Ok, mwen lazy. Reginald ap rele menm ban mwen. Yo Easy sa ki la? Ah epa nou menm ki koze. Monchè ou konnen la menn. Peyi isi menn nou pa jwenn prestij, nou fèk jwenn yon ti prestij la. M rele w la pou n vin bwè. Yo m pap ka vini menn pae m te tan nan ofis lan la menn ou konnen samdi band nan pral jwe. So nap fè yon ti practice la. Ou pap la? Ah monchè. Ou toujou okipe menn. Ou te je ou te voye ba yo bay Jose? Non yo yo m bliye fè sa wi menn. Kisa ankò? Non monchè m pat gentan fè sa. Ah monchè. Antouka m baw vag, m baw vag pase tout tout nouvèl ou banm jodi a pa bon mwen menm. Ay m pral nan yon ti babekyou la nap pale pita. Men enben ok. Enben ok pa gen pwoblèm. Gyèt mesye. Mwen gen yon bagay pou m di nou konsènan papa nou. Kisa papa m genyen? Ban m eksplike nou. Èske nou okouran ke papa nou genyen yon. Shaina! Talè, bon mwen tire linèt mwen byen pou m ka. Sa w ap fè la Shaina? Kòman sa m ap fè la, Katia? Kòman sa m ap fè la? Sa w di m la? M just di w sa w ap fè la. Sa vle di m pa granmoun, m pa gen dwa pale avèk moun? Non, m pa konprann paske mwen m konnen nan zòn sa gen yon pakèt bann moun kòmsi k ap veye afè moun ki tripotay, but m konnen se ou k zanmi m, but si m pale afè m avè m w avèk timoun w ap met tèt ou ansanm. Hein, lè fini sa k mete w nan timoun e pa granmoun ou ye? Sa w ap fè la? Ban m di w yon grenn bagay. Kisa w gen pou di m? Ou pa gen pou kontwole m, ok? Kòm m pa gen pou m kontwole w la? Dayè, ou gen vi w, mwen gen vi m. Kiyès ki ban mwen myèl? M panse w ka siprime foto a kounya wi. E pou sa ta fè m pase mizè konsa? Ok, pran telefòn nan pran telefòn nan. Ouf. Ou sot fè m moute nan syèl pa de. Siprime foto a non. M te kwè e kondisyon m te gen ansanm avè w. Kounya la m wè w ap plede pale yon pakèt pawòl. Men ou dous, se verite. Shaïna sèlman poze w! Sèl sa m te ka di w poze w. Eskize m demwazèl. Kounye a w ap menase m? Kote moun pral la a? Di nou sa w t ap di nou de papa nou an. Sa n'a plus d'importance. Ça n'a plus d'importance. Ok, n ap gentan pale. Kòman sa? Kòman sa pa gen? N ap gentan pale, timoun, se la m ye avèk nou, n ap gentan pale, ok? N ap kwaze yon lòt lè. Oh oh. Nou pa janm konn kisa l ta pral di nou non. E m pa kache di w, si m te. Premye fanm ou kouche Cruz? A wi. Bon. Ebyen ok, se bon. M pa kache di w, si pou m bay yon mwatye sou tè a pou nou jwenn yon lòt bagay ankò m ap fè l. Ok. Wè? Ale. Wè? Galeri. Wè? Ban m wè tout, tout pou mwen si w pa mete l lòt kote. Tout, gade. Wè? M pase, m pase, m pase. Wè? M pa gen anpil foto sou telefòn. Ban m gade. Kot men pa w la anlè, ou mèt efase. Efase la dwèt ou. Ok. Ou satisfè? Wi. E si m ta vle yon lòt bagay ankò? Kòman si w ta vle yon lòt bagay ankò? Ou serye? Tankou ki pa gen rapò ak foto. Ki bagay nou de, nou de. Tankou kisa? Tankou yon lòt bagay nou ta negosye yon lòt bagay. Kòman lòt bagay la m pa konprann? Yon lòt bagay si w vle, yon lòt bagay si w gen, ou konnen m gen kòb. Sa w di m la? M di w m bezwen lajan? Aben antouka, m fyè de ou. Ban m di w. Ou pa kite. Rezon k koz ou la, e foto a sèlman wi, aprè sa pa gen yon lòt rezon k ta koz ou la non. Nou ap vin pale m de lòt bagay. Men m felisite w kanmenm. E felisite w tande. Leve w al lakay ou kounya. Nan yon lòt bagay. On peyi m poko fè on dola ladann, DEA isi dèyè m, m tande nou pral kanpe kidnapping, ki what the fuck sa? Bon m poko rich, sa pri m anpil. Oh oh, Ayiti e pou nou l ye? Kèt mesye. Tèlman renmen bolo. Humm. Bon m pase pise. Men m gon grenn pwoblèm avè l. M pa renmen lè w wè m rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. Epi tou, mwen m pa konprann bagay sa. Pou yon mennaj. Ou pa konnen w kòmsi ap banm manti non. M pa konn kote l ap travay. E li k pou rele m, lè m rele l m pa ka jwenn li. Bagay sa kòmanse depase m. E jan mennaj ou ye? Mennaj sa la ou konnen, nou poze, e pa w la? Ah, li la ou konnen, ap byen jere m. Se sa, depi sou lè w m wè sa wi. Oh wi, oh sa va Jenica? Hey Jenica m pale w! Kòman w la kòmè? A m la wi. Nou pran nouvèl yo wi pitit. Jan w tande a pitit. Se konsa. Kou a di, kou a di wi. E bon ou konnen, bagay la fè tout moun mal paske Dave se te yon timoun ki te respekte tout moun, li pa t konn joure granmoun. M pèdi grenn pitit mwen an mal. Ebyen nou ta byen anvi al nan antèman. Kilè antèman sa ap fèt? Antèman pa p fèt isi non medam, e an pwovens wi. Oh oh. Wi. Ebyen nou ta byen anvi ale, ou fè jis an pwovens. Poukisa jis an pwovens ou vle? Ebyen, paske se la tout fanmi yo ye, m oblije. Fòm pale avèw seryezman paske lè moun gen mennaj yo ou pa sipoze gen manti e mwen menm anplis m pa dakò bal manti paske m renmen l e m renmen ti kòb yo tou. Ou pa janm rele l nan telefòn pou jwenn li. Si m te konn travay li pou mwen, m ta debake nan travay la. E m renmen l. M renmen l anpil. Yeah baby Ah Bon cheri nenpòt lè w vle Nenpòt lè w vle Se annik di m w anvi wè m Epi m montre w mwen menm m deja rive Ah Bon m te sipoze gentan avè w la deja. Kòman sa kilè m ap wè w la bebe? E pa w mwen ye, m ka wè w nenpòt lè, e ou m ap tann. Gade bon, just di m kilè m ap annik fè ti kè m vin wè w. Wo, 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 talè cheri, talè cheri, m ap rele w talè, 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 talè. Talè cheri, m ap rele w talè. Kote bòs la? Bon, bòs la pa la, men pou wè bòs la fò w pase pa mwen. Bon, ou konnen nan moman an menn, e m te bezwen bòs la paske ou konnen Tchanizo pa vle jere bagay yo, m kwè m te konn yon bagay pou bòs la ki se m gen 1500 an. Kisa? Yeah. Non monchè. Bòs la pa p aksepte bagay sa. Men ban m wè sa w genyen de tout fason paske m konnen sa bòs la te di m. Ban m wè. Pale avè l pou mwen. Ban m wè. Pale avè l pou mwen paske wè depi maten m oblije m konnen ke. Fon ti bak, fon ti bak, fon ti. Kanpe la kote w ye a, mèt kanpe. Se pa mwen, e pa se. Hey, ou gen pwoblèm atis. E pa fòt mwen. Ou gen pwoblèm. Ou konn jan ba yo ye, ba yo pa vle pase. Lajan antre pa konn sòti, m ap kenbe sa men ou gen pwoblèm. Non, ou konprann, pale a bòs la pou mwen. Pral pale a bòs la? Ya, pale a bòs la pou mwen. Bon ok, m pral pale avè l, men met nan tèt ou w ap bwè depi se ou menm ki nan peyi a paske ou gen pwoblèm ou menm. Pale avè l, ou ka fè l frè m. M ap pale avè l wi. Lajan antre pa konn sòti, m pral pale a bòs la. Pa gen pwoblèm atis. Al pale a bòs la. Bon, met nan tèt ou ou gen pwoblèm. M konnen, bon, ou ka jere sa, al pale a bòs la. Ok. Bon sa pou m di w, ou konnen nou gen kèk jou depi nou pa nou pa ay pase mwen pa gen kontwòl bagay yo menm non sa k pase menm. Bon, talè banm di w tonton. Bon timoun ou ye. Si w kole nan kò m yon kesyon de dwòg, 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 sa k pase? Bon sa banm di w, se avè l m viv, ou konprann, se avè l m viv. Si m pa gen kòmsi m p ap kontwòle, m p ap kontwòl swit la. Se m toujou nan lari a. Sa vle di m vin kote m la, Paske nou pa gen machandiz. Yeah, fò n gen machandiz paske se avè m achte rad mwen menm. Men ou te ka fè l isit. Sòm nan m pap kapab fè l isit paske fòk mwen al avè l tout fanmi ap tann mò a. Antouka, nou pap ka ale paske andeyò w ta fè. Men pa bliye salye mò a pou nou. Kisa men, kòman pou m salye mò pou nou an? E konsa nou derespektan? E pa m tou gen pwoblèm mwen la pou fi a vin ranje kò l pou l dekale bò tèt mwen? E pa sa l di. Pa mwen, pa mwen pa sa l di a. Li di konsa pou w aranje antèman pou li paske Fi a reponn li ouvè dan l li di m konsa pou l di m. Kòman pou m salye mò pou ou a? Frekan. E pa sa l di. Aprè de jòdi lè w wè m nan lari pa pèmèt ou rele m ankò. Nou pa manyen m, bann zenyèz. Sa pase fi sa la? Ou menm, sa w gen nan bouch ou? Oh, kot sa m di la fi a fache a? Li boudonnen. Sa l di? Avè m vire. Byen antandi, byen antandi, m t ap sipoze, m t ap sipoze gen yon kagezon k vini deja. Nou konnen se pa mwen menm sèl k ap fè l. Donk se voye yo voye pou mwen. Donk mwen menm kounye a mwen pou m fè pou m fè nou tande yo. E m pral eseye rele frè m nan la. Pou m ka wè èske, bon nan ki jou, nan konbyen tan omwen m ka jwenn li. O bòs la tan, di tan bòs la. Tiye nou la hein. Sa m pa ka tann tan ankò non bòs la, m pap ba w manti. Mwen k ap fè oubyen ou menm k ap fè? Non bòs la m konnen men kanmenm ou konnen se li menm ki pou fè m santi m yon lòt jan. Bon sa m di w. Men sa. Ok bòs la. Espere apèl la menm ta bon wi. Josye frèm sa gen la. Sa pase. Pa mwen nèg poze nou poze plat menn. Konnen Monchè, semèn pase m te rele w menn ou te di m fen semèn nan m t ap jwenn bagay yo menn. M gen 2, m gen 2 moun la kòmsi k ap ki 2 kliyan ki tcheke m la pou afè machandiz yo. Donk jiska prezan m poko gen okenn siy de vi de machandiz yo. Sa k pase? Monchè, se isi k ap voye tenten menn, isi ap voye kaka la menn. Tout sa m bay misye jere, misye pa ka jere yo. Yeah, bon, ou raple w m te menm pale w de afè minisyon m prèske fini menn. Minisyon, egzakteman. So, chak travay m bay misye jere, misye pa vle jere yo. So, kounye a, ou mèt poze m, de tout fason m ap jere sa. Yeah, pa gen pwoblèm. Fò m trase yon egzanp menn, ou konprann? Fò m trase yon egzanp nan biznis lan, li pa, jan l ap fèt la, li pa bon menn. But poze n ap jere sa, ok? Fè sa epi wa tèks mwen epi m ap jere sa. N ap trase yon egzanp. Poze, n ap jere sa. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm frè m. Dakò frè. Sa l di dam nan la? Ah pitit! E pa fwa nan bouch fenk chape. Ou konnen m pa ta fou bagay konsa. E nan eta sa w ye la? A vle di yon moun gen kalte bagay sa e sa w ouvè bouch ou di l? Ah pitit, menm ke moun nan gen lanmò mezanmi, fò bay ti blag tou gen de lè. E fò bay ti blag, on rele sa blag? M ta fout li yon bagay wi. M espere gen bòn nouvèl bòs la. Tout bagay ok? Bon, tout bagay sanse ok wi. Men sof ke gen yon ti kontrent, se sa k fè kòmsi machandiz yo poko vini. Men m panse disi demen si Dye ve, nou sipoze tcheke m pou. Fò ta ba nou lè a fiks. M pa gen pou m ban nou lè, mesye. M di nou demen si Dye ve tcheke m. Anben bòs sa sa k pase n ap rele w. Ya. Rele m epi mwen m ap di nou sa pou m fè. Bon bagay bòs sa ou konnen nou pase pa fake nou. M konn ban nou fake. Bòs, pase gon dènye fwa gon lè ou te ban yon bagay li te manke yon ti bagay li te manke chofe. Mesye, se mwen ki konn abitye ban nou. Donk, nou pa bezwen enkyete nou, n ap gen bon bagay nan men nou pou fè sa. Anben oke bòs sa. Oke? Oke bòs sa. Cho. Tout sa se Reji ki fè sa wi menn. Se pa dat pou misye voye yon bagay ban mwen li pa janm voye yo menn. Kouman w fè kòb la manke menm? Bòs la, se pa mwen menm Chinese yo. Se pa mwen menm. Ki what the fuck Chinese w ap pale m la menm? Se pa mwen menm. Yo ki what the fuck misye ap pale m la baz? Misye konnen bagay yo m te pale avè l se Chinese yo. Tande! Bagay m pa ka konprann. Semèn nan biznis lan pa bon pou mwen. M ap pèdi ni Ayiti, ni. Men bòs la m pa t konn fè sa. Ou pa respekte yon bòs k ap pale? Mwen se Chinese yo mesye m pa t konn fè sa. A bon wi! M pa gen pwoblèm but se Chinese yo. M te m pa t konn fè. José Ayiti pa ka gen pa gen anyen nan men l, pa gen supply nan men l. Tout kòb ki ta sipoze antre, tout manke. Fò sa fini menn. Mesye se Chinese yo. Yo! Travay ou menm. Depi day one, mwen di w, misye bòs mwen. Se Chinese yo. E misye k peye bil mwen. Se Chinese yo. Lè w blo misye, w blo m tou. Se pa mwen, se Chinese yo. M di w sa. Chinese yo. Cho a pa prèt. Yeah. Yeah. Y ap pale w mèt la. Y ap pale w. Ah. Talè, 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 talè. Fò m trase yon egzanp. Bagay sa pa dwe ap repete la konsa. Se p ap janm gen dwa fè sa ankò. Pou dèyè biznis mwen e pa de kòb m ap depanse epi w ap pede fè kaka konsa.